Rutshelle, sèlman ti kafe sa yo, men ou pa ka fè, ou pa wè. Ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Kisa w fè la m pa ka fè a? Annie, chache yon fènwa w al gouye, tande. Bon, ou pa ka fè l vre. Ou pa ka fè l vre. Kot sa n pral fè la? Wi. Men ni wi, ou pa ka danse menm jan avè m, gade si w ka fè sa. Kote w ka pase pou te ka fè sa, an se mada ou di. Ey, pa yon swa ak yon diva labi, m pa t janm mada ou di non. Ou di se papa David te konn vann pou li te ka fè ti kòb manje a. Ou panse yon gran fanm tankou Rutshelle te ka pran ou di? Yo chèche w ti lous ou kè di w pa ansanm avèk ou di. Wè monchè, ou gen bon jan tou nan manch ou. Bon w pa wè je n gen dlo, se nòmal pou l sèch. Humm, ou gen rezon w di w se gran fanm nan vre. Kounya w konnen m s on gran fanm? Non, se pa kounya m konn sa paske m konnen se madan Privè ou ye. Se lepè djòl fòbòb la, lè l ap pale ki parèt tankou de sis kole a.